Ou bèl anpil manman. Mèsi, ou menm ou menm. M te renmen manman m pase wi. Ou pa t menm di bòn fèt menm. M pa t menm di l bòn fèt. E pa mwen ki t achte kado pou li. E pa mwen menm ki t achte kado pou li. E pitit fi m ki te ban m kado. E vre, e vre. Ou pi renmen pitit fi w pase m? Non cheri, mwen renmen nou toulède. Nou toulède m renmen. Kòman nou ye menm? Sa va, nou la che manmi. Pase tou de moun an kou manman, pase tou de moun an kou. Non, e Lonis. M ap bay nou chak yon men. Manman, y ap sèvi w, wi, talè pa jwenn mari, y ap kite mwen pa pot la. Li poko nan ti mennaj non, nan ti mennaj. Men manman, y ap sèvi w kanmenm, y ap sèvi w kanmenm. Sa ou konnen depi m ap fè m ap di. Non, li alèz avè m, si l te nan mennaj li t ap di. Manman, mwen k pou di w. Mwen k pou di w. E ou menm ou gen ti mennaj? Non, mwen poko nan mennaj. Ah wi, m bliye cheri kè m, nouvo kouzin nou k ap vini, li k ap soti Ayiti. Men manman, m pa konèt li non, m pa konèt li non. Non, ou pa rekonèt li, l ap rele l. Li bèl. Non manman, m t ap byen kontan rekonèt li. Talè la wi, li te di l ap rele m, li poko rele m. Epi dat sa l poko rele w? Men li genlè poko vini. Ebyen manman, yon bèl ti gason ye. Ah ou konnen depi sou lè mwen. E pa kouzin nou, e pa kouzin nou. Mennen lèd moun la, mennen lèd moun la. Kòman ou ka mennen lèd moun? Lèd moun, bèl moun, nou se menm moun, e moun nou ye. Li te di l ap rele m mwen poko rele. Oh, men l rele m wi. E pa li menm? E li menm wi ki rele m nan. Ann tande. Alo pitit gason. Mwen anfòm e ou menm cheri, apa m pa wè w kote w ye la bebe? Wi, kote w ye la? Lanbasad la. Lanbasad la, men la kote. An, ebyen oke cheri, ou mèt ret la m ap vin dèyè w. M ap vin dèyè w cheri kè m. Dakò cheri, m ap vin dèyè w kounya dakò? Ebyen oke. Ebyen oke, m ap vin dèyè w. Mwen jan m peze kòb, li pa ka pa vin ak kòb, li pa ka pa vin ak kòb. An bon kòb la, malgre pa vin ak kòb, n ap sipòte l jis vini a, se anvi sèlman m anvi wè l. Mwen m bezwen kòb, mwen m bezwen kòb, mwen dat m pa. Mwen m tande di. Cheri. Kòman w ye la pitit gason? Yeah, nèg yo fouye m anba, yo pran malèt mwen, ou wè, nèg yo pran malèt mwen, yo pran tout sa m te gen nèt wi. Wouyy! Ou konnen isi an chaje ti byen pitit, chaje vòlè wi. Jan kay la bèl. Tèt chaje pitit. Manman, e pa te gen bèl fanmi. Kot sa w pote, kot sa w pote, kot sa w pote, chita. Kòman sa pote a? Li menm pa pote anyen. Mami, chita, mami. Non, mwen pou chita bò kote l. Mwen pou chita bò kote l la. Bon, sa nou gen, sa nou gen. Sa ka fèt fanm kouzen, sa ka fèt kòman, kòman ba ye. E ti linèt sa fò byen kouzen. Oh, ki sa pran afè. Oh, oh. Kouzin, kòman, kòman Ah, li fè byen tou, li fè byen. Ma tèt, dat, la, m pale ansanm avan di, lè moun pran ba, malèt lan, se la man parèt. Li a pa parèt la, epi aprè m bon kanpe. Epi, menm kote a gen de vòlè pa nou ale, sa yo pran malèt lan. Oh, yo pran malèt lan. Kounye a la, nou konnen malèt la, mete l yon kote, paske m panse se menm jan avèk, wi, kounye a la, m panse m lage malèt la atè a, m al pise, lè m tounen m pa jwenn malèt la. Kounye a, te gon pakèt moun la, mwen di m kouri, si m pa t kouri, menm tout bagay mwen yo t ap pran. Ou konnen e Kongo yo poko konn pale bagay sa yo, pa konsa. Men, kòman Kongo a matant? Ou pa konn ou fenk sot Ayiti, èske ou pale espanyòl? Non, pa sa matant, non, pa, men ou pa ka di m Kongo matant, bon, e m pa sot Kongo ayisyen m ye, m pa sot Kongo. Eben depi ou fenk sot Ayiti, e Kongo yo ye. E Kongo e ou pa konn pale espanyòl. Kongo sa vle di ou pa konn pale. Non, ou konnen gon peyi an Afrik. Kongo m panse li matant mwen di m Non. Bon, apa ou vin a telefòn. Gade, gade iPhone kouzen m gen. Wey. Kouzen sa Ou pa te konn bèl afè. Non, sa se pou mwen. Bèl afè. Sa se pou mwen. Gade bèl mont kouzen m gen. E pou te met kòb la nan pòch, ou pa t sipoze kite malèt la atè. Kouzen mont sa pou mwen. Bon, sa w gen la ou menm, oh oh. Ebyen pa kouzen m gen. Li poko parèt menm nan. Non, mwen voye pou mwen, voye pou mwen, voye pou mwen. Matant, kay ou bèl, matant, mezanmi. Ah, ou konnen pitit. M pa te la pi atè a, m pa konn fin tou vide atè a, matant. Non, monchè, e seramik ki atè a. Seramik. Ou manje di m non. E non, e antouka matant, mwen konprann, non, se ta bon bagay la, paske. Ebyen, kouzen m genlè poko ret nan kay a, pa yo konn rete kouzen m gade. Sa sa Non, ebyen, matant mwen konnen byen lè nou te Ayiti, matant ou byen konnen lè nou te Ayiti, andeyò e nan vye bout kay pa nou te rete. Se pa bagay. Ebyen, matant pa bay la met bouda m sou li, matant mwen bouda m boule ankò. Ah, ou konnen. Kochon sa bon matant, kochon sa bon anpil. Wi, li bon, wi. Ebyen, matant. Kounya nou pral prepare ti bagay pou li pou l ka manje. Wi, ale non, ale non, al prepare bagay pou li. wè m la, nou pa t ap fè manje pou t ba li. Oh, ebyen bon tout depi maten poko manje. Ou menm ou pa manje depi maten? Oh, oh, m pa konprann. Ou genlè pa kontan wè kouzin. Ou gentan pran linèt ou met nan tèt ou. Mwen poko ban m kòb, mwen poko ban m kòb. E pa lòt bò l sòti non, Ayiti l sòti. Mwen dyaspora. Wi, m pral moute. Ok, kouzin, a wè talè. Ok, ok, kouzin, m bezwen kòb wi. Ou konnen kouzin. Gwo gwo radyo la madan. E pa radyo non. E pa radyo. Sa yo e pou bay pou fè manje. Ale la ou wè pou tout pou radyo bay nou pou fè baz. E pa radyo non, sa e bagay kizin, sa e pou nou fè manje. Ala li e sa menm, e sa menm madan. Bay pou nou met veso. Sa e lavabo bay pou nou lave veso. Ok, ok. Sa e frizè. Ok, sa e frizè. Non, pa bezwen ko ouvè l. Sa se frizè. Wi, bay pou nou met bagay glase, tout bagay ji. Ok, men kot chanm nan ye la madanm? Men chanm nan, se la w pral dòmi. Dakò? Sa e kabann ou, kote pou kouche. Ok, sa e kabann nan madanm? Sa e pandri, kote pou mete rad. Ok, madanm. Bagay sa yo, la pou met boksè. Ok. Sa se beny nan. Sa sa ye madanm? Beny li ye. Sa k beny nan? Bagay kote pou twalèt, yon twalèt, yo rele l beny. Ok, Gen papye ijyenik sou li. Ok, sa yo rele beny? Wi. Wi, anpi. Ok. W ap antre ou benyen, ou ouvri tiyo an kanpe ou benyen la. Èske w konprann? Ok. Woy! A bon, gen bagay konn nan men izo a matant? Ou pa pale wi. Bagay konn nan men, woy! Malè, ou gen la nan goum. Mete l la, non, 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 mete l la, mete l la, monchè. M konn wè lè lanmò 100 jou kenbe bagay sa yo konsa matant. Epi wè i fè gouj, gouj, gouj. Apa e sou mwen w prale l? Woy, li ba, gen lè pa gen grenn, si te gen grenn, mwen t ap tire w matant. O! Gad yon koze! Kòman w t ap vin tire m la? E pa tire w, m gen nan goum. Non monchè m pa nan gonm. Ebyen ok, kounye a. Konnen fò gen yo lakay ou konnen isi chaje. Chaje vòlò avèk nou gen bay yo. Epi kounye a matant e bay pou manje sa nou fè. An men poze w non, ou fenk parèt, m ap montre w chanm, m ap montre w ben. Aprè kounye a m pral. Prepare manje pou mwen. M pral prepare manje, m pral fè pitit fi m prepare manje pou ou, pou w ka manje. Ebyen al prepare bon m fè ti jan matant, al prepare manje. Ebyen ok, m pral fè pitit fi m prepare manje pou ou. Ooh, se dòmi, se dòmi. Pou w kapab manje. Se dòmi. Dakò. Epi kan y ap pale de fwa yo di Sendomeng pa bon, Sendomeng sesi, Sendomeng nan. Gad yon kay. Ouf. Gad yon bagay moun ap dòmi, yo ta di w Sendomeng pa bon. Ann jwe. Wi, Sendomeng pa bon, Sendomeng sesi, Sendomeng pa. Renmen yo koupe, renmen koupe tèt moun. Ou montre l chanm nan, manman? Enhen, m montre l chanm, m montre l beny nan, kote pou Manman, e son bèl ti gason, ou pa m gentan pran iPhone nan men. Kòman ou gentan pran iPhone nan? iPhone ti, iPhone E lè l bezwen pale a moun Ayiti yo, kòman l ap fè pale avè yo? Manman, gen iPhone nan? Oh, iPhone. Sa nou gen la, sa nou gen la? Manman, manman, Ou pa pran iPhone A konbyen telefòn ou l vini? Ebyen ou pa ka pran, a kisa l pral pale a moun Ayiti yo? M achte lòt, e gran nèg li ye, m achte lòt. Kòman e gran nèg li ye a? M tou pran bouch m ap pale a manman m. Sa w gen la? Epi manman pa mwen tou. Manman pa mwen tou. Li di l grangou wi. Li grangou? Wi, fò l ta fè yon bagay manje ba li. Men manman, kisa w N ap ba l yon bagay, n ap ba l yon bagay pou l manje kanmenm. N ap achte yon bagay. Manman, nan poko vin la gentan grangou manman. Oh, e Ayiti l sòti yo pran malèt li mezanmi. M pa ka fè manje non. Ou pa gentan manje? M gentan manje men n ap achte yon manje, n ap achte yon manje ba li manman. Ebyen degaje w pou al achte yon manje ba li pou l ka manje, paske l pa ka ret konsa. Manman, m pa pati achte manje ba li. Ou pa Si m pa voye w, si m pa voye w. Sa vle di ou pa renmen kouzin? E menm san an nou ye. E kouzen w li ye wi. Kòman pou l ba w kòb la? E Ayiti l sòti e nou ki ta sipoze ba li. E ou ki ta sipoze ba li, li pa gen plis pase. E nou k pral pran swen l. Paske w konnen lè moun nan sot Ayiti tou Kongo, li pa konn anyen. Kounye a e mwen k pral chache travay ba li. Kounye a chache travay ba li pou n byen okipe l. Wi, e nou k pral okipe l la. Kòman pase twal mouye la? Anlè konsa l ap. Manman men manman ou pa ka pran on sèvant. W ap peye l? M pa bezwen peye l manman. Ebyen. An si nou tout sa nan yon kay fò m oblije al peye sèvant. Kòm sa nou ta vini nou fè yon lòt bagay. Jou Galezo pa janm leve, gade eta anndan kay la. Kòman pou l leve a manman? E Galezo pa travay nan kay la? Men mezanmi si nou tout sa nan kay la, li pa ka lè sa pou l kouche, pou l pa leve epi gade eta atè, ou genlè pa wè. Manman mwen Eloniz k ap pran pou li mwen fò Manman leve l pou l vin fè travay monchè. Kòman sa manman? Manman leve Galezo pou l kapab leve Galezo kilè l ye la? Galezo! Galezo! Kilè l ye la? Kisa matant? E Sendomeng li ye, ou dat ou vini, ou pa rete anndan, ou leve w ap dòmi, epi menm travay menm ou pa fè. Ebyen, e bon ti dòmi m ap fè matant. Leve vin fè travay, leve, men bale a. Men swòp la. Degaje w, degaje w, degaje w. Gad lè li ye, hein, pou kouche bale bale men. W ap bale, w ap mete fatra yo nan sak. Apre sa, men swòp la pou al pase mòp. Veso sal. Manman, fè travay, fè travay. Veso sal. Pou vin lave yo, men yo, men yo, men yo. Hein? Ou pa ka, ou pa ka vini dat sa. Ou p ap bale, ou p ap fè anyen, epi ou kouche nan kabann, gwo midi ou kouche nan kabann. Bagay yo pa fasil non nan Sendomeng. Bale, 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 fè rapid. Mwen menm lè m te Ayiti, mwen m pa pase mizè sa. An men se Ayiti ou te ye la, epi nan panyòl ou ye. Sendomeng ou ye, ou pa Ayiti la. Degaje w, degaje w. Tout bagay isi se bil wi n ap peye, bil, bil, manje, bil, Ebyen matant w ap peye bil, w ap peye bil, tout bagay. W ap peye bil matant, pou achte dyèl pou retire bil la. An e dyèl m ap achte? E lajan wi m ap bay, lajan, lajan. Epi, pa ban m repons non, pa ban m repons, pa ban m repons. Degaje w, bale, bale. Bale. Sa w genyen, sa w genyen? Al chita, al chita. Al chita, lage bale a pou bale ban mwen. Manman, fè travay, fè travay. Al chita, al chita ban mwen, al chita. Al chita. Wi, se nan bagay li ye la, e menm moun menm jan avè nou li ye wi manman. Fò w ka konprann li. M pa konprann ou non ou menm. M pa konprann ou. Li pa te renmen l, pa ba l kou. Nou leve wi manman e menm nou p ap fè. Kounya m leve l pou vin bale, fè l bale pase mòp. Lè fini, lave veso yo. Sa manman m ap fè la? Lave veso yo. Epi ba l tan pou l bale, ba l kote pou l bale. Manman, m ta joke tèt li manman. Ey, ou vye kouzin lèd mwen la, manman, m pa ka wè nan kay la. Kòman l vini l p ap travay la? Kòman l p ap travay la? Bale rapid, fè rapid. Fè rapid wi pou bale ban mwen. Pase mòp anndan. E si yon moun parèt la, kòman anndan ye la? Ki lè li ye? Manman, manman, fò l travay, manman, m pa ka wè, manman, m pa ka wè vye kouzin sa, manman. Fò l travay men, an pou nou tout sa nan kay, fò m al peye sèvant, en? Epi nou tout sa nan yon kay, sa m ap itil. Ebyen manmi olye pou l bale m pito fè travay nan kay la. M ap sèvi sèvant pou m. Gade sa w fè vit, ou te do fini la deja ban mwen. Kòman sa manman, pou sa l pa ka konprann? M ap ba l manje. Hein? Tout bagay nan kay la se sou kont mwen kounya pou l pa fè anyen? Manman. Ban m telefòn nan m ba li e pou l te ye, e pou l te ye. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Ba l bale a, Lonis ba l bale a pou l bale. Manman, ou pa wè Se ye m pa ka ede l. Kisa l ap fè nan kay la? Kisa l ap fè nan kay la? Bale ban mwen fè rapid. An wap sot Ayiti vin manje ou konn bagay yo fasil. Vin manje nan pwal epi kouche dòmi. Sa pa fè anyen. L ap travay. Gade mwen k ap achte l ba li wi tout bagay se mwen menm wi. Bale vit fè rapid fè rapid. Epi leve pye w pou l retire fatra yo. Leve pye w. Leve pye w pou l retire fatra yo. Men pou sa n pa ka konprann ke se yon moun menm jan avè nou li ye. Sa m fè l pa fè l anyen non e bale m ap fè l bale. E si m nan yon kay pou kont li p ap pwòpte anndan. Nou p ap ba l manje byen se graten n ba l manje. Graten? M pa janm ba l graten manje non mande l pou wè. M ba l manje nòmal fò l travay. E si lè l ka yon lòt moun li p ap fè travay? E menm jan avè m li ye. So. Gade zo wi. Gade zo. Gade koze. Dat mwen pran la kote w te ye? E ba de m t ap bale. Degaje w vin pran graten sa w manje. Epi apre sa pou al lave veso a. Fè rapid. Mèsi matant. Fè rapid wi. Manje pou mwen non. Poukisa w pa vle manje? Ki kalite manje sa manman? Manman m pa konn goute manje sa wi. Kòman mwen m pa konn goute manje sa? Sa nou gen la, nou gen la, nou gentan fin manje? Nou poko fini manman. Ki enteresan sa w ap fè la ou menm? Mwen l pa vle manje. Depi lè kouzen an te nan kay la m wè li gon stil l ap fè. Defwa sa li gon kote l ap manje. Yon kote w gen w ap manje wi. Chak jou m fè manje w konn manje jodi a manje sa w pa renmen. Sa manje sa gen ou pa ka manje l la? Sa l genyen? Ey, grann zo genlè nan veso a toujou. Ban m al gade. Grann zo! Se pa ka nan veso a non. Li poko fin lave. Grann zo! Grann zo! Dat sa, dat sa ou genlè poko lave veso yo. Wi, bon kado te pran matant. Dat sa m ba w graten sa w poko fin manje l tou. A men kite l, kite l. Al lave veso. Al lave veso yo. Ale. Ale, dat sa m ba w graten pou w poko manje l epi pou veso yo sal ou poko ka lave yo. Wi, matant. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Wi, matant. Ala koze. Ou kraze l m ap fè bwa pou ou. Ou kraze l m ap fè bwa pou ou. Si w di sa e kraze ou gen w ap kraze. Yo te di lanfè a e sou tè a ye, lanfè a e sou tè a ye, kounye a. Pa gen kenn lanfè, e nan panyòl ou ye, Sendomeng ou ye, fò w travay. Men matant mwen pa dlo, m pa fab. Èske ou wè gen jaden, wè moun k ap plante isi a? Pa gen jaden isi a. Se komès pou fè, travay pou travay pou fè kòb. Bon, m bwè ti dlo pou m bwè. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. M pa konprann ou, sa w bezwen? Ti dlo m t ap pran m bwè. Sa w bezwen? Mwen bezwen dlo, w ap mande m. Men w tou sal. Oh oh, gad yon koze men. Men m pa sal, men kraze jaden m ye. Ebyen men w tou sal, ou pa menm lave men w menm ou pral nan lebèl. Gad yon koze. Ebyen tann w ap mande m dlo, m pral pran dlo a pou m ba ou. Fè rapid lave veso yo ban mwen. Gwo midi ou kouche nan kabann ou pap fè anyen. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. Vit gason m vini m pale w cheri. Wi mami. Vini nou pale. Ey, Lonis, m pa bezwen w la non, deplase. Men mwen m rayi nan kay la. Deplase, deplase, m pa rele w, e Watson m rele. Nya la, nan, nya wè ba nya, lè m te fèt antre la, moun yo te byen akeyi m, byen akeyi, byen pwòp, nòmal. Men nya gade mizè yo fè m ap pase. Gade mizè. M wè Lonis renmen nèg la nan je w anpil. Se sa fè m pa pale devan l, m rele w apa pou nou pale. Ou konnen m ap touye l, m ap touye l pa gen cheri. Non, m t ap kontan. M t ap kontan pou w retire vye koulè sa nan kay la. M ap touye l, n ap fè yon plan, n ap ba li yon dlo. N ap mete pwazon nan dlo ba li. Men ou konnen si l ap bwè. Vye nèg Ayiti sa yo, yo p ap bwè fasil non. Li te mande m dlo talè a. Li te di m swaf dlo. Ebyen ok, m ap fè plan an, epi m ap ba l dlo a pou l bwè pou l pa mouri. Wi, n ap lage l pa l ale. Wi, se sa m ta fè, se swa si m te kapab, si m te gen kòb m ta tounen Ayiti. M ta retounen Ayiti. Sa genyen? Sa genyen? Dakò, ke mwen m ap pase w mizè. Men kanmenm, konnen ke Bondye egziste e yon jou w ap delivre kanmenm. Ok? Isi an pa fasil. M ap priye pou w jwenn yon travay epi lè w jwenn travay la, piga w kriye. M pa renmen lè w ap kriye, avanse. Depi maten m mande matant mwen ti dlo, yo pa ban m dlo a, fanm nan touye m, yo pa ban m dlo a. M annik ale nan bagay dlo m genyen an. Bagay sa ki long kote m met dlo yo, kounye a m ale m al pran ti dlo kote bagay dlo yo, m ale rele dèyè. Manman poukisa l pa bwè dlo a? Ok, m pa. M pral mande manman poukisa l pa bwè dlo a. Gade sa di mande yon dlo depi maten ou pa ba li, poukisa? M pral ba l dlo. Sa toujou pral jwe baskèt. Ou pa. Manman m pral ba l. Non, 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 m pa ba w dwa pou bay galan dlo nan kay la, e mwen k pral ba li. Oh, ou kòmanse chanje, manman? Poukisa? Alo? Alo? Ou anfòm? Kòman moun yo ye, di m? Tout fanmi anfòm? A, ou konnen m pa tande nou, kòman nou ye, kòman nou ye menm, di m? Kòman aktivite nou ye? Tout bagay anfòm, ou konnen n ap wè cheri, A, ou konnen cheri, nou la. N ap swiv. Mami! Sa gen cheri? Talè bebe, m ap pale avè w, talè m ap rele w. Di m, sa w gen cheri? On dlo m sot bwè la. Ki dlo w sot bwè a? Ki bò? Ki bò? Dlo sa? Wi. Monchè, ou konnen nan men bèl pou pran dlo, ou al pran dlo sou sa, pou ka nan zòn te met dlo a, wi. Oh, Bondye, papa! Jesus is Lord! Ou mouri, wi. Sa gen, sa gen, mami? Sa gen? Ah, wè, bèl pitit gason m nan. Sa gen, mami? Cheri! Sa gen, sa k pase? On dlo met pou. Anmwey, sa m pral fè, Jezi? On dlo m met sou sa. Kòman dlo met sou sa? Sa gen la, madanm? Pou ki sa te met dlo? Mwen kote? Sa Watson? Watson! Watson! Sa gen la, madanm? Sa on dlo m met sou sa. Watson! Sa gen la? Eben, di manman pou ki sa te met dlo a? Kouzen! Manman! Manman! Kouzen! Manman! Kouzen! Kounya li genlè mouri, manman. Men kounya manman mouri, frè m mouri, mò Félix, mò fouti. Nouvo mil nan pye yo. Depi nou tande slogan moun gentan bezwen fè.